N ap salye tout près la an jeneral k ap fè yon bon travay anndan peyi a. K ap pran ni sa ki bon, ni sa ki mal pou retransmèt bay mas pèp la anndan zòn defavorize yo tankou nan zòn anlè yo. Jodi a ki se 3 mas 2016, nou menm anndan Ayiti Opa ki de konsè avèk MODECIV, Mouvman Defans Viktim yo, nou rasanble jodi a pou nou di Prezidan Privè se pa akò a sa. Jiska mentenan nou poko satisfè de sa li vin fè a la. E n ap mande l prese prese pou li mete premye minis ke nou vle a nou menm. Paske se pèp la k pou ba li l. Dezyèm bagay, n ap mande Privè, èske se vle li vin vle kontinye travay rejim Mateli Tèt Kale a avèk Kaplim Lamòt la? Paske sou chemen nou wè l prale la, nou wè se menm bagay la k ap fèt. E n ap di l sa jodi a, nou p ap redi l ankò. Si l panse se menm chemen an l ap vin fè, n ap voye l ale pi mal ke jan n te voye rejim Mateli Tèt Kale Kaplim nan ale a. Nou pa gen anpil n ap di. Nou menm anndan Ayiti Opa, se aksyon nou fè. Nou pa pale, nou plis aji. Nou mande rapid rapid pou yo etabli sa k rele dwa anndan peyi a pou respekte dwa moun yo. Piske nou menm nou se yon òganizasyon k ap defann dwa moun yo, nou mande pou yo respekte dwa nou. Nou mande sa nou mande a se li pou yo ba nou. Sinon, n ap pran lari a, n ap pran beton an jan nou konn abitye fè l. Mèsi. Èske w panse gen yon men kache dèyè sa k ap pase nan peyi a kounye a la? Kote polisye ap tonbe vire tounen, èske w panse gen yon men kache, gen yon sektè dèyè sa? Bon, m p ap di gen yon sektè dèyè l paske sa se yon bagay k ap fèt chak jou. Polisye toujou tonbe chak jou. Mwen pa ka di gen yon men kache dèyè l. Men se jis pou yo simen latwoublay anndan peyi a. Dakò. Mèsi.